mesaj lan ki se Eliante Matelier. So mwen deside fè yon videyo avan ke mwen sòti la, mwen gen pou m sòti, pou m kapab reponn li, pou m kapab mete li nan pwen ke mwen ye a, nan vizyon ke mwen ye a. Mwen vle pou li kapab. Gen anpil moun ki fè videyo de ou. Right, Eliante Matelier? W ap wè gen anpil moun ki fè videyo de ou k ap di konsa. Gen yon moun ki fè yon videyo de ou klèman. M t ap gade ki di konsa. Eliante se pi gwo madivin tout moun, yes. Eliante se pi gwo madivin tout moun apresye, tout moun renmen. E lè moun nan mete tit sa, lè m ouvri videyo a, de kisa videyo a pale? Moun nan. Hey you guys, welcome back to my channel, it's your girl Doudoune. Mwen tounen back jodi a avèk yon nouvo videyo pou ou. So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann pou abòne? A chak fwa mwen poste yon videyo pou kapab premye o klou. Si ou poko rete gade toujou pou kapab konnen kisa ki pwal pase. Paske ou poko konnen de kisa mwen pwal pale. Mwen pwal pale de 2 dènye videyo mwen lage sou chanèl mwen la. O klou! Mwen pwal eseye pale sou li, se paske gen yon kòmantè ki fèt, mwen pa ka reponn kòmantè lan. So, maten an lè mwen leve, ou konnen, mwen asosye YouTube mwen, mwen asosye email mwen avèk YouTube. So, depi gen yon mesaj, m toujou vle gen notifikasyon moun lè yo lage yon videyo. So, depi gen yon mesaj, m ap jwenn li sou email mwen, l ap di m konsa mwen gen yon mesaj. So, yè, mwen te dòmi bonè. Mwen pa t gentan wè mesaj lan. Mesaj lan rive 10 hour. Yeah, m kwè se 10 hour konsa. But mwen t ap dòmi malèz, mwen pa t gentan wè mesaj lan. Epi mwen te deside reponn mesaj lan maten an. Mwen klike tout kote, mwen pa ka reponn mesaj lan. M pa konnen si mesaj lan efase. So pou m ka satisfè avèk moun ki te ekri mesaj lan, ki se Eliante Matelier. So, mwen deside fè yon videyo avan ke mwen sòti la, mwen gen pou m sòti, pou m kapab reponn li, pou m kapab mete li nan pwen ke mwen ye a, nan vizyon ke mwen ye a. Mwen vle pou li kapab wè li, pou l pa panse sa l di an se yon verite. Pou li menm, li kapab yon verite, men pou mwen menm, mwen pa konnen de sa li di an, paske se pa t sa ki te nan tèt mwen lè mwen t ap edit videyo a, m pa t panse a sa. Se li ki vin mete sa li ekri an. Kèt mwen m pat menm panse avèk sa. So rete branche pou kapab wè. Videyo sa pa yon videyo drama. Respekte tout kòmantè yo jan mwen di nan 2 dènye videyo m yo pou kapab jwenn okazyon pou toujou kòmante anba chanèl sa. Si ou pa respekte kòmantè ou yo, se pa mwen menm k ap bloke w, se pa mwen menm k ap fè anyen, se pa mwen menm k ap ripòte w, se YouTube, ok, sa se policy yo a. Se pa mwen menm ki pwal kò an bloke w anyen. So se yo menm k ap fè sa yo gen pou yo fè an, ok. So yeah, mwen pwal reponn avèk kòmantè sa, mwen wè, mwen jije li nesesè pou m reponn li nan yon videyo, paske mwen fè tout sa pou m fè m pa ka kòmante, m al gade anba videyo ke YouTube voye di m li kòmante an, mwen pa jwenn li. Li kòmante pa rapò avèk 2 dènye videyo mwen lage yo, ki gen rapò avèk li di, ooh, rete branche. Ok, sa m vle di w pa la, lè m di konsa mwen vle mete Eliante nan pwen ke mwen ye a, sa vle di nan pwen ke mwen te fè videyo a, mwen pa t panse avèk oken bagay ki rele jijman. Kòmsi pou jije yon moun, yon moun ou pa konnen, yon moun w ap swiv sou entènèt, ou pa gen rapò pou jije li. Paske si m ap swiv yon moun sou entènèt, m pa konnen w, ok? Mwen jis wè w, mwen pa ka ale pou mwen jije ou, ok? Mwen gen dwa ri de yon bagay moun nan fè, mwen gen dwa atache m pou m fè blag de yon bagay moun nan fè, men m pa ka pote pyès jijman pou li. E menm ke m ta pote jijman, li pa t ap janm itil moun sa anyen ditou, paske moun nan pa menm konnen m, mwen pa konnen l, e ki jijman m te ka pote tou? M pa sipoze pote okenn jijman. M ap li mesaj lan e m ap, mwen pwomèt nou, m ap mete li sou kote ekran an pou m kapab di nou kisa mesaj lan di, ok? Epi respekte kòmantè nou yo mezanmi, se pa drama, se pa anyen, se paske mwen pa ka reponn li, mwen pa ka reply, mwen chèche mesaj lan, mwen pa ka jwenn li pou m reply li, so mwen oblije di ah bon m fè yon video pou m ka mete Eliante nan klète mwen ye a mwen menm pou sa l panse a pou l retire l nan tèt li. Paske tout moun ki kòmante, mwen gen anpil fason mwen reponn yo. So mwen jwenn access pou m reponn yo. Kòmantè sa, mwen pa ka jwenn access pou m reponn li. E sa fè mwen di m ap fè yon video pou mwen ka reponn li. Menm jan avèk Ainana Forever ki te kòmante, ki te ban m opinyon pa l. Paske nan video a mwen pale de opinyon. Si yon moun konnen, mwen jis di kòmante. Ok, si yon moun konnen ou kòmante, se sa mwen te di. So Ainana te bay opinyon pa l, li te bay on bèl, on bèl, on bèl opinyon. Li te dekri sa l t ap di a ban mwen, li di men tèl bagay, men tèl bagay, gen kò moun ki konsa. Ok, epi mwen di ok, wi. Mwen te di kèk bagay konsa, men se pa rapò jan li dekri pa l la. Epi, ok, mwen te reponn. Men kòmantè Eliante a, mwen wè mwen pa ka reponn, m pa konn pou ki rezon, m pa konn pou ki bi, m pa konnen si l fin fè kòmantè lan. Epi li efase l. Men, depi kòmantè lan te gentan fin fèt sou chanèl mwen an, li rete nan screen telefòn mwen an. Lè m leve, m ap jwenn notifikasyon te gentan monte. So, m ap toujou gen kòmantè lan nan men m. Epi se konsa, mwen di wi, ban m fè yon videyo anvan m sòti, paske mwen gen pou m sòti, m di ban m fè videyo an pou mwen kapab pale de sa, rektifye sa, kòmsi pou moun pa al anba kòmantè lan pou l pran kòmantè an pou drama oubyen pou moun pran lòt bagay, so m pa vle sa. Paske m pa vle drama sou chanèl mwen an. On moun, e sa fè m toujou di respekte tout kòmantè. Paske YouTube, si ou pa respekte kòmantè lan, kounya ou an afè a YouTube, ou pa an afè avè m. Malgre se mwen menm ki mèt chanèl la, ou p ap janm an afè avè m. W ap jis an afè avèk YouTube. Ok, timoun maten an, I don't know, kè m kontan maten an. Epi m gen yon bagay m pral fè la byen prese tou. M ap di byen prese l ap pran anpil tan. Ok, kòmantè Eliante Martelly a di konsa, plizyè videyo ou fè, ou toujou ap jije moun ladan. Ti pwen, ti pwen, ti pwen. Ou eseye pale yon jan pou l pa parèt. Li mete pou, but mwen mete L lan, se sa l vle di, pou l pa parèt. Si nenpòt moun ta wè kòmantè sa. Pou l pa parèt. Pa gen anyen. Judgmental, but you really are on the low. So li di mwen moun nan, but mwen vle, mwen fè kòmsi mwen pale pou l pa parèt, but mwen vrèman jije moun nan, mwen nan wout lan. So se kòmsi mwen pa di e sa m ap di a, nou gentan konnen. Mwen pa di sa m ap di a vrèman klè, mwen pase yon chemen ki kwochi, but mwen nan wout lan pou m di sa. Ok? Yeah, se sa li vle di. Epi, apre sa, li di konsa, ou fèk fè yon videyo de J-Seon Girl and then SMH de ti bout anlè li. Yeah, ok, apre l fin di non ti gason an, ti fi sa ki te tounen ti gason an, e li mete ti pwen, ti pwen, epi SMH, ploup, okloup, de ti bagay. So, ban m di nou, m ap reponn avèk Eliante Martelly espesyalman. Premyeman, m ap li premye fraz la pou m kapab reponn avè li. Plizyè videyo ou fè ou toujou ap jije moun ladan. Mwen pa jije pyès moun. Tout moun k ap gade m yo, sensè. Mwen pa jije pyès moun. Ou menm, Eliante Martelly m ap reponn avèk ou la kounya, si ou santi ou frape oubyen ou santi ke mwen jije yon moun, di m kiyès li ye. Paske mwen lage de dènye videyo, mwen jis lage sa k ap pase sou entènèt la. Premyeman, lè yon moun ou vide kò w sou rezo sosyo, so kapab jwenn anpil moun bay opinyon pa yo. Nan videyo Femme à la guitare lan, mwen di, si yon moun ou poko gad de dènye videyo sa yo, al gade yo. E m kwè videyo sa ap yon ti jan long paske fò m just pale, retranche de de dènye videyo yo. Epi mwen di konsa, Femme à la guitare se yon bèl fanm nwa ki chwazi transfòme kò li paske li chwazi gen moso sesi se lòt bò. Mwen menm, jan n ap gade m nan la, Ok, n ap wè m la, mwen sexy. E pa rapò avèk 2016 antre 2017, mwen te prèske 200 pound. E sa m chwazi fè, mwen chwazi al nan gym epi lose weight. But fòk ou fokis, jan mwen di, lè mwen t ap pale de la femme à la guitare lan, nan dènye pati videyo a, m kwè mwen di, fòk ou fokis nan sa w ap fè a pou genyen rezilta. So li menm li vrèman vle pou kò l konsa, li chwazi fokis pou li kapab jwenn rezilta li bezwen an. E, which is se yon bon bagay, se sa m te di. Mwen pa t jije l, mwen pa t di fanm a la gita pa t sipoze fè sa, mwen pa t di fanm a la gita yon mo ki deplase nan videyo a, mwen pa t di fanm a la gita tèl bagay fè tèl jan ki mwen pa t, oh, mwen pa t sipoze di. Mwen jis di si demwazèl lan renmen jan kò l ye a, okenn moun ki sou Facebook, okenn moun nan lemond antye pa ka di kòmsi yo pa dakò avè l. Si w poko gade videyo sa, gade l e tande byen son sa mwen di an. Tout moun ki pwal gade videyo sa kounya m ap filme a. Ok, so, se sa li di nan premye fraz li an, plizyè videyo ou fè ou toujou ap jije moun ladan l. Plizyè videyo. Ki plizyè videyo mwen fè sou chanèl mwen an la? Tout moun ki ap gade m ki se fan Doudoune Black Haitian di m ki plizyè videyo mwen fè sou chanèl mwen an e ke mwen jije moun ladan, mwen di tèl moun hey entèl pa bon, or entèl fè tèl bagay ki pa bon, mwen pa kwè sa. Mwen kwè mwen fè plis videyo makeup, lòt ti videyo dadadada, but mwen pa fè videyo pou di hey mwen vin jije moun sa, mwen vin di tèl bagay fè tèl jan. I'm not sure. M pa kwè mwen genyen videyo konsa, ok? M pa kwè mwen genyen videyo konsa sou chanèl mwen an. Eliante Matelier di m plizyè videyo, plizyè videyo vle di anpil videyo. Most of the video I have on my channel, so se most, se kòmsi plis videyo mwen gen nan chanèl mwen se kòmsi jije moun. Mwen pa jije moun. Jan m di deja, rezo sosyo, lè ou vide kò w ladan, kenenpòt moun kapab pale de yon bagay de ou. Menm jan m ap swiv anpil anpil lòt moun ke mwen pa t konnen, but ou konnen, YouTube ou kapab wè nenpòt bagay, depi se rezo sosyo mwen di ou kapab wè nenpòt bagay. Mwen wè anpil anpil moun ki pran foto Eliante Matelier, kòmsi ki pran videyo l k ap pale de ou menm, sa ou wè yo. Paske depi moun nan mete non w nan yon videyo, li se kòmsi li tag ou, se kòmsi w ap wè l sou chanèl ou. Si yon moun al sou chanèl ou, l ap wè videyo sa, but l ap wè se pa ou ki te poste l. But l ap wè l. Mwen menm kesyon yon moun ou jan w ye a, depi w asepte tèt ou jan w ye a, fanmi w, ras ou, jenerasyon w, pitit an pitit, depi yo asepte w, pa gen okenn moun ki gen lalwa. Tout moun gen dwa di sa yo vle paske li se yon peyi freedom. Tout kote se yon peyi freedom. Se pa sèl Amerika tout moun ap di konsa. Se mwen nan freedom mwen, mwen nan yon peyi ki freedom. Se pa sèl Amerika, se tout kote ki se yon peyi freedom. Tout moun gen lalwa de parler. Tout moun gen dwa pou yo di sa yo panse. Tout moun gen dwa pou yo opinyon pa yo. Ok, so se sa sèlman m konnen, mwen pa gen plizyè videyo konsa sou chanèl mwen an, k ap jije moun, mwen pa gen oken, oken, oken videyo k ap jije moun. Mwen jis fè videyo, mwen bay opinyon pa m, mwen pa di moun nan pa t sipoze fè sa, or, talè la m gen dwa kanpe byen rèd, m va di, oh, moun sa, li pa t sipoze fè sa, oubyen m al kanpe sou bit mwen, m fache, m ap joure moun nan, mwen pa fè kesyon de videyo konsa sou chanèl mwen an ditou pa. Si yon moun pale de sa, konnen li se yon mansonj. Pa genyen plizyè videyo sou chanèl mwen ki pale, w ap jwenn videyo makeup, yon moun ale de 1 a Z w ap wè ki videyo ki sou chanèl mwen an. Ok, so ann pati pou dezyèm pati nan kòmantè lan. Mwen jis, videyo ap long, mwen di nou pou m ka jis retranche sa, pou m ka jis fè Eliante understand kisa mwen di an. Ok, so pou li menm li gen dwa met nan tèt li, oh se yon jijman, mwen jije moun. Mezanmi m pa Bondye, kòman m ka fè jijman? Epi tou, m pa yon avokat. Yes, se konsa. Mwen pa yon avokat, mwen pa etidye bagay avokat. M pa t ap janm ka jije okenn moun, ok? Mwen pa jij tou. Mwen pa jij, mwen pa fè bagay sa yo timoun. Hey, hey, sexy mama, hey, sexy mama, hey, hey, hey. Ok, so ann pati pou dezyèm fraz nan kòmantè lan ki di konsa: Ou eseye pale yon jan pou l pa parèt, pou sa pa parèt, ok? So mwen eseye pale yon jan pou sa pa parèt. Hey, listen, ok, Eliante Matelier, mwen pa eseye pale yon jan pou bagay pa parèt. Non sèlman, premyèman, ban m pale avèk tout moun k ap gade yo. Chanèl la se chanèl pa m, youn. Mwen poste videyo mwen vle sou li, de. Mwen di sa mwen vle sou li, twa, avèk respè. Epi, mwen fè tout sa m gen pou m fè, rès bagay yo aprè. 4, 5, 6, ok? Mwen pa gen moun mwen pè oubyen m pa gen yon nouvèl m ap voye bay moun, mwen pa gen moun mwen nan kont, mwen pa gen moun mwen fache, m pa wè poukisa m pral eseye pale yon jan pou pa parèt. Jèn demwazèl la, se pa mwen k fè videyo sèlman de li, non sèlman se pa mwen k ap kripi li sèlman sou rezo sosyo a. Anpil moun sou Facebook tèlman m wè y ap joure, pale lèd, li se kretyen, poukisa l fè sa? Epi mwen menm mwen te chwazi filme videyo sa pou mwen te kapab bay opinyon pa m e mwen te mande tout moun opinyon pa yo nan kòmantè lan san ke paske mwen pa t konnen mwen di èske li bon pou yon moun kretyen pou li fè sa, pou l transfòme kò l. Gen moun ki di non e pa transfòme l transfòme kò l, gen moun ki di non Doudoune se photoshop wi yo fè sou li. Ou konnen, ou p ap janm fin konnen èske se vre oubyen èske se manti. Paske gen anpil, anpil, anpil moun, chak moun bay koze pa yo sou rezo sosyo a. Epi se an menm tan gen anpil moun ki di non Doudoune, gen moun ki fè photoshop sou li, non Doudoune, gen moun ki fè si, gen moun ki fè dat. M dakò a tout, paske se opinyon nou, opinyon nou nan kòmantè, mwen dakò avèk tout, mwen mande tout moun sa yo ki kòmante èske m reponn yo mal, èske m joure, èske m di dat, èske m di this, èske m di dot, none of that. Anyen mezanmi, m pa di anyen ki mal, ok, Eliante Matelier retire sa nan tèt ou, m pa di anyen ki mal, ok, e mwen pa eseye pale yon jan pou l pa parèt, paske sa m di a, tout moun tande l klè, li parèt, son an, li parèt lè mwen di, e ti jèn demwazèl la, se yon bèl jèn demwazèl nwa ki chwazi ale workout, e workout pa fasil, paske mwen menm mwen workout maten, midi, swa! Ok, lòt bagay la li ekri, twazyèm pati a an anglè. Twazyèm pati an anglè. Judgmental, but you really on are the low. Judgment. No judgment on my channel. I'm telling you the truth. There's no judgment on my channel. Gen anpil moun ki fè videyo de ou. Right, Atelier? W ap wè gen anpil moun ki fè videyo de ou k ap di konsa. Gen yon moun ki fè yon videyo de ou klèman. M t ap gade ki di konsa. Eliante se pi gwo madivin tout moun, yes. Eliante se pi gwo madivin tout moun apresye, tout moun renmen. E lè moun nan mete tit sa, lè m ouvri videyo a, de kisa videyo a pale? Moun nan ban m montre l. Moun nan ban m wè nan ki apps l ale. Moun nan ale yon kote ki rele, talè ban m chèche li, m genyen l la wi. Mwen genyen l la. Mwen menm panse se yon bagay moun nan ap pale. Poutan l ap di, men konbyen kòb ou fè l ale nan apps ki rele. Ok, socialblade.com. So, ou kapab chèche konnen konbyen kòb YouTuber fè sesi se lòt bon. Se de sa moun nan plis ap pale. Men li jis mete tit la, li mete foto pou l agrave les choses. Sa se yon moun k ap pote jijman. Sa se yon moun k ap jije yon moun de sa li ye, ok? Mwen menm tou, sa m t ap di nan videyo m yo, li pa gen okenn rapò avèk jijman, ok? Mwen wè gen anpil moun ki fè videyo pou ou, ki t ap anpil, anpil, anpil YouTuber. Moun nan di konsa, 10 madivin k ap fè hit sou moman la, sou YouTube. Men se yon jèn ti dam mwen wè ki fè l, ok? Mwen menm sa pa ebranle m, sa pa etone m. Sa pa etone m. Sèl sa m te wè etone m ke m te wè ki se yon jijman mwen menm, se paske m wè gen yon lòt youtoubè ki te ekri, ki jis di konsa, li fè videyo, li just lage, lè sa m ta pral legliz m wè videyo a m di waw, m te vrèman etone, m te pataje l avèk yon lòt youtoubè, m di waw, m pa rekonèt Fhaen, but mwen te fache anpil. Li pran foto Fhaen, li mete, epi l di konsa, e yon bèl fanm tankou w, w ap mache vòlè sèvyèt. M wè bagay la sèlman m sezi. Epi kisa moun nan met nan videyo l la se jis li t al nan yon otèl tou epi li di oh m kòm Fhaen te fè l, m ap pran sèvyèt. M ap pran sèvyèt la m met sèvyèt nan valiz li, m ap pran sèvyèt met nan valiz mwen. Sa yo ki se yon jijman, jis pou m rafrechi memwa w pou m di w kisa ki yon jijman. Paske mwen menm jan m te pale nan videyo m yo pa t gen okenn jijman. Pa t gen okenn jijman. Ok, mwen pa t jije pèsòn. E pa gen videyo sou chanèl mwen ki jije moun. Non pli. Ok. Rès bagay ankò, ou fèk fè yon videyo de Jessie Young Girl, ti pwen, ti pwen, ti pwen, SMH. Yes! Mwen fèk fè yon videyo vrèman vre de jèn fanm sa ki tounen kò l an gason. Wi! Se li menm ki bay verite a sou entènèt la, se pa mwen menm. Li bay verite a. M ap swiv li, jan w wè m di nan videyo m nan, li se yon Afrikèn. Kounye a li tounen yon Afriken. So, se reyèl, se pa manti, se pa jijman. M pral di w sa k fè l pa jijman. Sa k fè l pa jijman? Se paske jèn fanm sa li deside pou li mete tout sa l ap fè de pwosès pou li tounen gason an sou rezo sosyo. Li se yon youtubez. Kounye a la m kwè m pa konnen kijan pou m rele l kounye a paske li gason kounye a. But li pa gason a 100%. Ay bagay atifisyèl sa yo li pa gason a 100%. Li menm li di l, m ap swiv li sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kisa ankò li gen? Li gen yon bann, yon bann, yon bann, yon bann, yon bann, yon bann, yon bann lòt rezo sosyo. Sa k fè m di w li te di l te atifisyèl? Li te fè yon videyo kote li di a manman l, Kòmsi Afriken parent. Li di manman li avèk papa li. Kòmsi men kijan reyaksyon yo te ye sou sa li te vin ap fè a. Kòmsi se yon moun ki chè lavi l sou rezo sosyo a, li pale de anndan l, li pale de tout kote, li pale de li menm, e li montre tout sa l ap fè. Jan n ap gade, n ap wè nan videyo a kote mwen montre nou foto li, kòmsi jan tete l te bagay, paske se yon fanm li te ye. Se yon verite, se pa yon jijman. Genyen ant verite jijman se de bagay ki diferan, pa konpare mo yo nan sans pa nou oubyen pa kouri avèk mo yo pou n pati pou n di tèl mo, tèl mo, tèl mo fè tèl jan pou n vire l. Mwen menm nan sans mwen te fè videyo a, mwen pa t fè videyo pou ni jijman, mwen pa jije ni Femme à la guitare paske ou obsede de de videyo sa yo. Plis paske se de yo menm ou pale ou dim premye video an se femme à la guitare se la ou kòmante dezyèm nan se lòt ti gason an ok men ni mwen te genyen ni sou sou telefòn mwen sa se li menm sa se kòmantè lan sa. Mwen te genyen ni epi mwen jis oh kamera pozo. Pozo. Ok so mwen fin reponn avèk li. Ok yeah Eliant Matelier m ba w verite a. M pat ka kòmante, m pat ka wè kijan pou m reply pou m te ba w verite a an ekri. So mwen ba ou li nan bouch mwen kounyè a. Mwen pa genyen pou m jije oken moun. Chak moun fè chwa yo. Sa k ap bon pou ou. Se sa k fè, tout moun vin sou tè a nou aprann. N al legliz, nou konn bib, nou konnen kisa ki bon, kisa ki pa bon. So, a chak fwa, gen anpil moun ki tonbe. Ou gen dwa la epi w fè yon bagay ki pa bon, ou parèt devan Bondye ou mande l padon. Li se yon moun ki gen konpasyon. Leve men w. Mande l padon, l ap reponn ou. Nou tout sou tè a, nou fè peche, se sa k fè pèsonn pa ka jije moun, se Bondye sèlman ki bay bon jijman. Malgre ou tande m ap pale w de avoka oubyen lòt moun, no. Tout moun sa yo se bagay ou fè sou tè a, kòmsi w al lekòl, ou aprann yon bagay, ou fè li sou tè a. Wi, ou sipoze aprann yon bagay pou w viv, pou w jwenn kòb ou pou fè tout sa ou genyen pou w fè. Men, pa gen jijman nan sa. Mwen pa t ap janm ale pou m di, oh, m vin jije Famalagita. Kijan m vin jije l la? M se Bondye oubyen m se avokat? M pa ka vin jije Famalagita. Dezyèmman, jèn fanm nan, mwen te moutre w la, wi, li fè sa vre. Se yon bagay li fè, se yon bagay li pataje sou tout rezo sosyo a, se pa yon bagay manti. Li te fanm, li tounen gason. Li te fanm, li tounen gason, men se yon verite. Verite a pa ka tounen an jijman. Se jis mwen pataje sa avèk moun ki pa konnen, kèk foto. M pa pataje videyo l, anyen. Ok? Se li menm ki plis pataje videyo pa l avèk ti gason an li genyen an. Ok, se li ki plis pataje videyo pa l. Se de moun sa plis, ok, se li ki pataje videyo pa li. So, mwen menm mwen pa pataje videyo, mwen jis ap gade l, m ap swiv li lontan, se pa kounya mwen rekonèt li, se yon moun mwen konnen lontan, lontan, depi lè l te tou piti, ok, tou piti a, sanble ti kò l te piti, li potko fè spò, ouvè kò a konsa. M ap swiv li. Men m pa gen okenn rapò m pote jijman pou li. Mwen jis pataje sa avèk lòt moun paske mwen se yon youtubez. So chanèl mwen, mwen jis poste videyo sou li. Depi m pap di betiz, mwen pap joure, mwen pap ouvè pye m montre moun youtube. Poukisa jijman an? E m wè sa sou youtube souvan, sèjousi. Poukisa jijman? M pa pral jije pyès moun. Ou fè sa w vle. Paske fiti pa w se nan men w li ye. Li pa nan men m. Li pa nan men okenn moun. M ap di nou sa trè byen avèk tout moun k ap gade videyo an. Mwen pa jije pyès moun. E mwen swete ke repons lan satisfè. E mwen swete ke tout moun kenbe kòmantè ou vrèman respekte pou YouTube pa enpeche w kòmante anba videyo m yo ankò. Paske mwen ta byen renmen tout moun toujou kòmante anba videyo m yo pou bay opinyon pa w. Se pou sa YouTube channel mwen an la, bay opinyon pa w. Menm ke se yon videyo makeup mwen te fè, w gen dwa di Doudoune, sousi a pa byen trase non. Next time, m ap fè l byen. Ok? Se sa sèlman m ka reponn moun k ap gade m nan. Paske moun k ap gade m nan, m sipoze gen yon respè pou li. Se li menm ki gade m ki koz mwen kapab arive avèk. M a montre nou. Se li ki gade, se moun sa yo ki gade m ki kapab fè m arive avèk tout moun sa yo sou YouTube. Ok? Tout moun sa yo sou YouTube. E se menm moun sa yo ki gade m nan ki kapab fè YouTube peye m. Se moun ki gade w la ki koz ou touche. Pa vin di oh moun ki gade w la pa ba ou. Moun ki gade w la, li ba ou. Li ba ou, paske moun ki gade w lan, se li k koz ou kapab touche, se li k koz ou gen pil moun sa yo sou YouTube. Se menm moun ki renmen w lan ki pataje pou ou an, fòk ou respekte yo epi pou n di yo mèsi. Se la m ap mete fen avèk videyo sa. Se paske mwen pat ka reply anba kòmantè Eliante lan, mwen pa vle pou pyès moun prann kòm drama anba lòt videyo a kòmsi konnen gen moun ki renmen djigèt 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 bagay pou yo pouse li, epi m di no pandan ke mwen fini anvan mwen soti, banm filme videyo an poum di Eliante Matelier konsa, pa gen jijman sou chanèl mwen an ok, mwen pa avokat mwen pa anyen mwen pa fè jijman pèsonn, se Bondye sèl ki ka jije chak grenn moun wè sou tè a, mwen menm. M pa avokat, mwen pa ka jije pyès moun ankò, m ap redi sa ankò, se Bondye sèl ki kapab jije tout moun ki gen sou tè a, ok, tout moun nèt, whatever sa w fè a, whatever sa w fè a, e pèsonn pa kapab korije Bondye, paske on moun ou jis korije tèt ou, m ap toujou di, gen anpil moun ki konn panse, oh! Jèn fanm sa m te wè la ki tounen gason an li korije Bondye, li pa korije Bondye, li korije tèt pa l. Avèk ti lajan li li genyen, avèk sa li mande tou moun ba li, li korije tèt pa l. Ok, men se pa Bondye li korije. Jan m te di nan videyo sa ap long, pa di m pale anpil, but mwen te vle retranche sa pou pèsonn pa pwolonje oken drama sou chanèl Doudoune Black Haitian nan. Peace! Se la map met fen avè videyo a. Siw poko abòne avè chanèl mwen fè sa kounya. Siw poko like fè sa kounya. Siw poko kòmante fè sa kounya. Map baw randevou pou yon lòt videyo. Bye!